Kòm m te di w yonn nan yo, m te di w Chwazi, deja. Chwazi, fè sa w vle, fè sa w vle. Pa gen pwoblèm. Fè sa w vle. Deside sa w ap deside avan m deplase jèn gason. Deside l paske w wè jodi a m vini, m vini tou pare pou ou. Sa k vini an se li m ap fè. Dayè mwen menm, e se dlo santi m ye, m pa pè lanmò. Ou pa pè lanmò, ou poko wè l. Enben m pral, m pral fè w konn sa. Mwen menm si se anba tè pou m pase pou m fè w, pou m fè w okipe pitit sa, m ap fè w okipe l. Mwen k di w sa. Pou ki toujou mete sou sa nèg? Yo, apre sa menm, kòm nou pa pale depi avan, e pa yon bagay yo ye menm, tout bagay nan plas yo. Ou pa bezwen vin pale avèm de bagay sa. Bon, m ap pran yon ti mango, konn nan gade repetisyon mesye Richard pou te fè. Ah bon. A w ap fè tapaj mwen, se sa k pase? Oh, e pa tapaj monchè. Ou konnen bon se afè pa m wi. E nan sa w ye a, m te ka ladan l, m te ka fè tapaj. Sof ke m mande w, èske w ak madanm nan nou antann nou? Ah! Yo man! Set up man, si w ap pale m de madanm, w ap fè m pa chita pale ansanm avè w la. Oh, Richard, e tout bon man, èske bagay serye? Se nan rizib w ap pase man, bon kòman sa? Sa vle di premye fwa w tande fanm kite gason man? Men, Poupou, èske ou pa janm wè l ou pa pale avè l? Sa m bezwen nan moun konsa? M pa bezwen anyen nan men l. Imajine w, valè kout, pou kout pik sa manzè ban mwen la, ou panse m pral nan bezwen moun konsa m pale avè l de li ankò? Men dènyèman, m te jwenn ap bwè. Sa vle di, ou pap janm vini menm menm? W ap fè tout tan sa kite m la pou kont mwen? Men fò w vin wè m tou. Se pa sèlman n ap pale nan telefòn. Tann dat w ale w kite m pou kont mwen sa. Enben wi. Bon, ou konnen m pral sòti la, al regle bagay lan, apre sa, pou m al nan biznis lan. Enben wi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Babay, pase bòn jounen. Ok bebe. Ban m al regle bagay lan. Apre sa m al nan biznis. Sa k te pase? Sèt banm di w menm. Ou wè menm si ou avèk yon fi, menm si ou pa t renmen fi a, imedyatman ou konnen fi a fè yon bagay sou ou oubyen li kite w, ou p ap pa gen pwoblèm premye jou a. Dezyèm jou ou ka tou gen pwoblèm. Paske menm si te moun nan pa t bon, gen yon bagay nan moun nan kanmenm ki te fè w plezi, ki te bon pou ou. Monchè, ou di yon gwo pawòl la. Ou konprann? Sa vle di, imedyatman moun nan fè yon bagay sou ou, ok, w ap santi w gen pwoblèm, men aprè, menm si w ap reprann ou, men w ap santi w toujou gen pwoblèm. Men se rezon sa a fè m pi fò m t ap bwè. Men, manzè anraje tou, men. Kounye a m kòmanse bon. Monchè, antouka m byen kontan, menn. M wè w pran ti mango a, mwen wè w ka fè sa. E ti bwè m t ap bwè, e ti bagay, e ti reflechi m t ap fè. Apòte pou mwen kleren an. Oh, kleren sa nan boutèy mwen m t al bwè l, papa. An pasan, di m non, kòman bagay yo ye menm? Monchè, pa gen vi pou mwen non menn. Sa k pase? Kòmsi m gon devèn menn. Yo, m pale w de sa, m pa pale de devèn. Devèn se moun ki mouri. Oh, gen de bagay ki rive w menn. Se kòmsi se mouri w te mouri. Pito w plis pale m de malchans la. Men m pa vle devèn la. E devèn, depi w pale de devèn, se moun ki mouri. Depi w wè w la w ap viv pa gen afè devèn. Se ke w ka gon malchans. Bon, kòman w ye la sè? Mwen la m pa pi mal non sista, e ou menm? M pa pi mal non. Sa vle di paske ou te vin lakay la, m pa t resevwa w tou ansent la, poutèt sa m pa wè w, m pa tande w. Se pa sa non sista. M jis pa sou telefòn. E aprè sa, ou te jwenn papa pitit la? Ki pa sa sista? Lè m vin jwenn a mesye sa, on pwen k manke pou mesye sa choute m voye nan lapik la. Kòman on pwen k rete pou l choute w pou voye w jete a? Se pa li menm ki te gwòs ou? Men aprè sa, èske w pa eseye rele Richard pou pale ansanm avè l oubyen al kote l pale ansanm avè l? Paske depi w pale ansanm avè l, li ka resevwa w ankò. Sista, m pa wè mwen menm ki nan rele Richard aprè tout sa m fè. M te sòti an malonèt e m te fè twòp bagay. Pou sa Richard fè pou mwen, m te sòti twò an malonèt. M pa santi m gen kouraj pou m te ka menm pran pou m antre sou kontak Richard pou m te rele l, ni al lakay li. Se pa paske m pa anvi fè sa, men m santi m twò mal. Ou santi w wont pou al. E nèg sa ki ou ansent pou li an, ou di lè l jwenn ou, e kòmsi l vle chouke w, e kisa ou deside fè? Sista, jèn gason an te met pitit li, l ap okipe pitit li. Paske mwen menm, lè ke yo wè fanm, pou yo wè, lè yo wè fanm pou yo konnen ni yo pa ka okipe pitit, oubyen yo pa ka okipe pitit. Paske la, lè l t ap ban m bèl pawòl, li t ap di m bèl koze yo, pitit la pa t ban m. Li te pale m. Se lè sa l ap di m sesi, o li pa gen posiblite retounen avèk mari. Se lè sa l ap di m nan se pa li, se pa li konsa. Ou wè tout bagay sa w fè a la, se paske m panse si w te esplike Richard kòman bagay yo ye, ou te esplike l kòman, men kòman, men kòman, menm lè pitit lan pa t pou li, ou te di l sa. M pa panse l t ap mete w deyò. Se ou menm ki met tèt ou deyò nan kay la. Se pa li menm ki mete w deyò. Sèke ou ka gon malchans. Sa toujou gon moral misye la fè. Ah, monchè sa ki t al lekòl. Yo. Monchè la sa. Fòk m pale avè w menn. Antouka. Pase mwen bò sa dous la man. Bèl. La ou pou kò w. M pa t konn ki moun nèg la, m pa t konn ki moun tèl, ou pa ka di m son tèl moun. Non, e pa, m pa t vle nan, m pa t vle nan rapò non men. Bon afè pa m wi. Non la setup, la gon bagay. Non monchè, Non, kounye a la non m pa avè l, si w vle pou w ka. Oh non, non, m anraje men madanm ou menm si w pa avè l, m pa t janm, m pa ka janm oze al kòmsi al di l yon bagay. Non, pa t di w pa t konn goute l, m di w kounye a w ka goute paske m pa avè l ankò. Men maestro di sa, m ka koute w tou. Oh, shut up. M ka koute w, si w di m ka Non, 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 bagay sa m pa ladan l. Ou konnen byen afè manje legim nan m pa ladan l. Non, e pa sa m di w menn. Si w se patnè m, ou gon moun ou t avè l, ou pa avè l ankò. M pa gen enterè pou m wè nan moun sa. E menm jan, se kòmsi e ou m koute la wi menn. Oh non monchè, la w ap mal pale. Se pa mal pale Richard menn. Bon, si pa t patnè m la, m t ap tou leve kite w la. Bon, ou p ap konprann sa m di a menn. Men m pa di l tankou nan sans ou pran l la. E poukò w poukò w gen yon ti mennaj menn, pale avè m. M konnen menm si w ap pran kou, w p ap ret konsa. Non, m pa nan mennaj kounye a papa. Sou anlè nou ye, wè m poze m menn. M pa nan mennaj kounye a papa. Dènyèman m kwaze. Kounye a ti bagay vi m ap rejere la, wè. Alò, vi a mande m prepare vi kounye a menn. Chanje bagay yo, ase. Laj ap antre. Gen de bagay fè m wè nan afè fanm kounye a la. Jere bagay yo. Antouka m kontan menn. Mwen, dènyèman m kwaze yon demwazèl. M ap pale avè l, fanm sa voye m anlè l li atrap m frè. Premye bagay. Wi bon m konnen konsa men m di l koze tou wi. Konn mwen m pa nan tenten. Non m konnen. Imedyatman ou jwenn yon moun ou di ou renmen moun nan fè tenten, m konnen w ap voye M ap gentan rive lwen. Yo, a betiz sa fò kite l wè pa paske gen fanm ki pa nan chet a moun menm. Monchè m gen ti san reptil sa. Bon fò kite bagay sa koze ou depi ou pran pou yon moun ou di moun nan ou renmen moun nan pa asepte. Pou ki l pa renmen avè m, sa m genyen? Non monchè oh, ou pa ka pa pran obligasyon papa. Lè m di moun nan, depi m di w m renmen w, se renmen avè m fini. M pa nan moun ap pale fransè wi. Pou moun nan renmen avè w fò nan pale fransè. M pa nan bagay sa yo papa. Bagay sa menm, non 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 bagay sa fò kite se top. Ou afè joure moun w ap koze a, se kite bagay sa. Ou konn pouki m pa bat manzè paske jou. Ou wè bat li a, sa ye pou ou wè bat li a. E paske jou jedi l te ye, jou jedi m pa bat moun. Si jedi a, jedi gen. Non, jedi fò respekte sa. Se pa gen pwoblèm man, antouka. Yo, m ap pran ti lè m la, ou vin anmède moun la menm. Nan ale tande man, m ap vin benyen la, sèl chalè. Ale tou, se mango sa yo la, se yo la, kite yo la. Ale. Ay. Nèg ou avèl ou nan kay avèl, aprè sa pou ansent pou yon lòt gason ou pral bay okipe. Aprè tout sakrifis moun sa fè pou ou. Ok m konprann men m panse si w te mete l chita w te pale ansanm avè l li t ap konprann. Eseye pou w wè si w a rele l nan telefòn oubyen al kote l pou pale ansanm avè l. Sista, m pa t gen kouraj pou m rele, pou m rele Richard. M pa gen kouraj pou m rele. Aprè tout sa ke m fè. M pa t gen kouraj pou m rele. Ou pap gen kouraj, bon nèg la pa vle okipe w, e kisa w pral fè?